Bonsoir frères et sœurs, mon ami visiteur. Jodi an m fache anpil anpil anpil. Ok? So, ti video sa m pral fè an la, m ap di kèk betiz ladann, so si w pa anvi tande betiz, ou pa menm bezwen gad video sa menm. Ok? Video sa pa fèt pou ou. Ok, tande. Gon mizik k ap mennen deyò an. On bèl ti mizik. Mizik la rele. Men madan papa, sa se madan papa. Papa. Non, mizik sa bèl anpil. M pa kache di nou sa, mizik sa bèl anpil. Men gen pakèt moun ki pa konprann. Madan papa yo, se yo menm k ap mache kraze fwaye moun Ozetazini. Madan papa yo, se yo menm k ap mache kraze maryaj moun Ozetazini. E sa k fè mwen menm m pa vle wè madan papa yo. Sitou pou madan papa k ap viv ann Ayiti yo. Ban m di nou poukisa m pa vle wè yo. Ban m di nou poukisa m rayi yo menm mwen menm. Ok, n ap tande m? Bon, ok. Mwen menm avèk manman m, avèk papa m, nou te ret nan menm kay. Nou t ap byen viv, nou t ap byen bwè, nou t ap byen manje, nou t ap byen benyen, nou t ap byen twalèt. Men gon jou, papa m annik deside pou l al vwayaje ann Ayiti. Papa m annik ateri ann Ayiti. Yon madan papa ann Ayiti gentan pran papa m nan men manman m. Mezanmi, m pa kwè nou konprann sa m di an la. Yon pèlen, youn nan ti pèlen ki renmen lepè yo, youn nan ti pèlen ki renmen granmoun yo, yo rele madan papa yo, gentan pran, gentan ouvè janm ni bay papa m. Epi, sa k pi fè m mal lan ankò, mezanmi, sa k pi fè m mal lan ankò, lè papa m tounen sot Ayiti, lè papa m tounen Boston, l antre nan kay lan, li di konsa, li di manman m, li di manman m, o, M pa ka renmen avè w ankò, m pral divòse avè w, pandan m al Ayiti an, m jwenn yon bèl ti demwazèl ki rele Ti, m pral marye a Ti pou m ka fè l antre Ozetazini, m ap divòse avè w. Sa te fè manman m mal anpil, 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 anpil. Mwen menm s on, epi mwen menm s on nèg, m renmen manman m amò, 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 amò. So, si manman m tris, m tris tou. Si manman m kriye, m kriye tou. Si manman m twalèt, m twalèt tou. Epi sa k pi lèd lan, nou pa ka manje nan kay lan. Nou pa ka manje nan kay lan. E pa kòmsi paske nou tris nou pa ka manje, non. Paske nou pa gen kòb. Paske papa m kite kay lan e papa m ki te konn ap ba nou kòb pou nou manje, papa m kite kay lan. Pou kèt yon ti madan papa. Mwen renmen sak fè mwen menm m rayi wè yo, m pa vle wè yo. Wè la, wè nan moman sa la, m grangou anpil, machin mwen pa gen gaz. Èske m ka rele papa m pou m di, e papa, ou ka ban m 20 dola m al achte yon ti diri blan avèk sòs pwa avèk lalo? Misye ap di m non. Ou konn sa k fè sa? Paske l ap gaspiye tout kòb li nan men madan papa yo, nan men ti pèlen k renmen granmoun yo. Ou konn sa m di w lan? M pa gen papa ankò. Nou wè kijan m mèg? Nou wè kijan m mèg? M pa ka manje ankò. Paske kounye se pen chèch avèk dlo sikre m ap manje. Ou konn sa m di w lan? Paske m pa gen kòb nan kay lan ankò. Pèlen yo pran papa m. Pèlen yo pran papa m nan men manman m. Èske nou wè snow sa yo deyò an? M pa konn si nou wè snow yo. Bon, nou wè snow sa yo? Sa e snow yo ye. Sa e snow yo ye. E snow m manje kounye an. M manje snow yo kòmsi e fresko yo ye. Tout sa, se fòt madan papa yo. E sa k fè mwen menm, m pa vle wè madan papa yo. Nou wè manchèt sa? Manchèt sa file on bò. M pral file manchèt sa de bò. Le jou m ta kwaze papa m avèk ti madan papa sa, avèk ti pèlen sa, m ap koupe de dwèt nan men ti pèlen an, paske se visye l ye, se vòlè nou ye, se voryen nou ye, se pèlen nou ye, n ap mache pran mari moun. Ok, m ap fè nou kite. Si se granmoun nou renmen, sa k fè nou pa al fè ras kabrit a papa nou? Al renmen a papa nou. Oswa al leve gran papa nou anba tè, epi fè l tounen yon zonbi, epi fout renmen avè l. Bann salopri. E pou kèt nou menm m ap soufri konsa. Bann nan merd! M rayi nou! Epi pou moun ki pa konn papa m yo, papa m rele Vèna tèt kalbas. Misye rele Vèna, ok? So, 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 kite bwa Vèna anpè. Sispann moute desann sou bwa Vèna. Monte desann sou bwa Vèna. Monte, monte, pouse desann. Monte desann sou bwa Vèna. Mezanmi, gade sa yo fè m, o. Se rèv, on ti gason k pa gen papa, o. Se rèv kounye an se dlo sikre avèk pen chèch m ap manje, o. Se rèv gade snow an deyò m prale manje l wi. Se rèv o mezanmi. Gade sa yo fè m! Papa w wè sa w fè m? Ou kite kay lan papa! Papa w kite kay lan! M pa gen papa, papa m kite manman m pou on madan papa anmweyy! Bon. Bon pou nou menm fanm ki marye, ki gen mari nou k ap viv Ozetazini, Si mari w anvi al vwayaje an Ayiti, di w pral avè l tou, ok. Pa janm kite mari w al vwayaje an Ayiti pou kont li. Paske madan papa yo se dlo y ap vann anba a, se chabon y ap vann, yo nan mizè. So, yo p ap ezite pou yo ouvè janm yo byen gran pou bay mari w, epi w ap tou pèdi mari w. So, pran mesaj lan nan men m. Nou ka panse jwe m ap jwe, but, seryezman, seryezman, ou konn sa m di w lan? Bon, anyways, de tout fason, share videyo sa. Si nou anvi m kontinye fè ti videyo sa pou nou an kreyòl, fè share videyo an, pataje l avèk zanmi nou pou tout vye madan papa yo ka wè l. Pou yo ka wè mesaj m gen pou yo epi pou sa m pare pou yo tou. Epi si nou renmen mawok sou mwen an, mawok sou mwen e mwen k fè l, so si nou anvi sipòte m, m konnen Ayisyen pa tèlman renmen sipòte lòt, men si nou anvi sipòte m, m ap kite website lan kote nou ka achte mayo sa. Yeah. Ok, m ale. Share videyo an.